pas déjà y arriver. Comment vas-tu? Ma chérie, regarde. Oh my God. C'est pas sérieux. Là, je me crois rêver, hein. Yo, sa fè 1 an. Ma chérie, tu es tellement belle. Hey, depi kilè ou te konn mete perik? Te kwè se Abigail. Kisa w ap fè la? E... Ok, ou konnen l? Bien sûr ke m konnen l. E m trè konnen l. Kisa l ap chèche la? Anmwey! Pitit, se mwen k pou di w m franchman m egrèt ou pa t la. Tèlman ri. Pitit, e mwen t gen zen pou ou. Sa k gen la ankò? Lotrejou m wè Bibi avèk Louna. Pa ban m. M parèt. M pap. M kenbe men nonm mwen, m vire. Talè, ou mèt ban m son, pa bezwen ban m imaj. Wi, m pap, m kenbe men nonm mwen, m vire. Epi m gade m twase l. Woy fout. Oh, gen zen toujou? Pitit! Hey! M al kay Louna pou m te ka bat Louna. Men si m te jwenn li pitit, m t ap tèlman bat Louna. Hey! Talè, M vin jwenn kilè w download tout kran sa yo menm? On zèlvèt, on zanmi l, m pa konn sa l ye pou li. M pa konnen, zanmi m ka di, paske jan m wè l ap di menm chèch yo. Kounya la pitit, m parèt, tifi a di m, oh, Louna pa la. M frape manzè. Hein? Non monchè, oh. M pran wi. M pral kòmanse pran, fò w ban m ti kal kran. Kilo. M frape manzè, m di konsa, ban m di w yon bagay. Di m la m te vin la tande. Epi m vire do m. M tchipe manzè, m ale. Pitit, hey! Gade zen k ap pase dèyè m nan. Si w te la sè m. M ale. M sal kò m. M sal kò m pitit. Sa w fè? Atè a. Epi tou, m rive m fè, Bibi! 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 Ah, monchè! Pitit! Non, je w chèch. Je w chèch wi. Manman, m pa wè poukisa w ap pale avè l konsa. Louna, fè yon ti deplase. M ap fè yon ti pale a Joey. Oke? E ou mèt monte avèk malèt la wi. Dakò cheri? Wi, Joey. Kounye a la, ou vin lakay mwen, pa vre? Wi. Pou sa m konnen w regle, hein? Joey, sèl grenn pitit fi m nan, e pa sèl grenn ti pitit fi m nan k ann Ayiti a. M pa ka vin ba w fini ansanm avè l. Ou sonje deja, mwen menm, mwen sibi deja. Mwen pa ta renmen pitit mwen an viv menm bagay ansanm avè m. Alò, mwen bezwen konnen kisa w vin regle. Èske w vin pou trip oubyen ou vin pou tout bon? Paske Louna fò w konnen l frajil. Manman l pa la, papa l pa la. Je sais. Alò, m konn tout bagay sa yo deja. Men, pou m byen di w, m pa gen move entansyon nan tèt mwen. Paske, m renmen Louna anpil. E m ta byen renmen wè zye w k ap di sa. Bon, jan m di w lan, m konnen ke ou pa fè m konfyans, se vre, paske deja, sa yo di, oubyen tou, sa ke ki nan tèt ou an, ke m p ap ka etire, ou konnen deja ke tout moun ap di m s on vagabon, tou sa, m plen fi pasi pala, men poutan e pa sa l ye reyèlman. Paske gen moun ki jis gade moun sou aparans. M konnen w p ap kwè m, e m pa ka etire sa nan tèt ou, e m p ap fòse w kwè m tou. Ok, Joey, ban m di w yon grenn bagay. Mwen pa di m kwè w, mwen pa di m pa kwè w. Men, je t'ai à l'œil, ok? Sa Bibi di li menm? Bibi di, kòman Louna fè bat ou? Bagay, e lè sa m fè je chèch. Bibi, la fè m mal, la fè m mal. Bibi, m pa ka pitit. M ap wè si Bibi p ap kite Louna mwen. Mezanmi oh, oh la femme! Fèk kare nan dèyè Louna pitit. Fèk kare. E Louna menm, Louna poko konnen si w bay manti sa. Li poko konnen. Mwen menm m pral pale a Bibi. M pral pale a Bibi. Ou konnen fò w fè je chèch. M pral di Bibi konsa. M pral di Bibi ke piga l al di Louna anyen. Pou m te ka pèsekite Louna toujou. Wi, la, pou m te ka chanje avèk Louna. Oh. Wè, teknik mwen menm. Oh. Enben. Jan mo a prale a la, m genlè mèt kanpe plan. Non sè. Mwen w ap jere bagay la pou kò w. Si plan m nan pa bon, m ap di w travay pou mwen. W ap fè m ri. Konbyen pwen w ban mwen? Ou pi mal ke mwen wi. Mwen menm m pa t ap gen kran pou m te fè bagay sa. Konbyen pwen w ban mwen fi? Ah non sa wè m ba w. Bon m pa menm ka jwenn pousantaj pou m ba ou menm. Oh! Ah, ou gentan konnen sè m. Ay tout lè m pa. Pa met kran sa si Dave bezwen kite w. Pa met kran sa yo. Mwen menm monchè, mwen menm m pase tèt mwen lòd pou m pa fè grimas dèyè gason. Seryezman. Ou poko renmen Dave. Ah. W ap konprann sa m di w la. Ou konnen mwen menm m toujou ap di w sa. Èske m janm parèt devan w pou m di w ke m gon lòt moun, ke m sesi, ke m sela? E pa de Dave m toujou ap pale w, m toujou ap di w nan ki nivo ke m renmen Dave. Mwen menm m damou, mwen fou. Ebyen, mwen menm, avan tou, mwen menm m renmen tèt mwen. Se tèt mwen m renmen avan. Apre sa, si m ka renmen yon grenn vakabon, m renmen grenn vakabon. Men bagay pou fè tenten, jwe a fanm parèy mwen, goumen, fè sesi, fè sela, m pase tèt mwen lòd sa. Sa w vle di pa la? M pa renmen tèt mwen? Jamè de la vi, m pa di sa cheri. Men. Non, m pa ka kite nèg la, m soufri. Anvan pou m te koze avèk Bibi, anpil mizè wi. Kounye a la pou m kite sa la al pran l. Bon, pou kòmanse se ke m pa vini pou m fè vye bagay avèk Louna, m pa gen vye ide. Sèlman, m renmen Louna. M espere sa. E, franchman, mwen t ap prefere ke Louna avèk on moun ke l te toujou konnen, ke l te toujou frekante. Lè sa a, gon seri de kou l pa ta al pran. Men le pwoblèm se ke, avèk ou menm, se ke li tou plonje nan kou an. Cheri konnen w pa konn kiyès ki Joey a wi. Ok? Ou pa seryez? Se pa li k ap pran l non, e Bibi k ap lage l nan. Tan ou pa panse si Bibi, anfèt se pa konsèy m ap ba ou pou m di ke Bibi, oh, mezanmi ma sè, ou pa bezwen chanje. An men pale non m ap tande w. Ok, se pa konsèy m ap ba ou pou m di w pou kite Bibi fè chimen l non, men ou pa panse si Bibi pa t vle, sa pa t ap rive jis la? Se paske li enterese avèk demwazèl lan tou? Wi sè m, Bibi p ap ka ale konsa non. M pase anpil mizè Woodou. Li p ap kapab. Jete nan batay sa se ou k pou genyen. Mwen menm, m pa kache di w. Ou wè m kòmanse ap byen frape. M pa kache di w mwen menm. M pa yon kouto de bò non, men m ap tou di w bagay la konsa. Ou se baz mwen, Bibi se klik mwen. Sa vle di. Depi kilè? Non, ou konn sa, ou konn sa. M rayi w poutèt sa. Bebe! Sa vle di, kèlkeswa chwa w fè a, m kanpe avè w. Kèlkeswa chwa Bibi fè a tou, m ap kanpe avè l. M pa ka fòse Bibi, m pa ka. Bon, èske w pa janm tande bagay ki fòse pa dire? Ou pa janm tande sa? Anben l ap dire wi pou mwen. Enben, m pa ka fòse Bibi, m pa ka di, m pa ka met men m anba kou Bibi, ni m pa ka rale zam sou li pou m di, yow, fòk ou fidèl a zanmi m nan, fòk ou ret a zanmi m nan, jamè de la vi. M toujou pale ansanm avè l de sa yo. Li still toujou di m ke li pa gen lòt moun apre w. Se sa l toujou di m. Menm demwazèl la, m poko janm rankontre demwazèl la on jou, anfèt. M sonje m te wè l on fwa wi, men m pa t menm pale ansanm avè l bagay sa yo. M pa konn anyen de li. M pa janm, lè m ansanm avèk Dave, Dave pa janm pale m de lòt demwazèl lan. Bon, pa. Dave e zanmi l, li pap janm di w. Pa fè sa. Sa vle di si m konnen w ap twonpe Dave la, m pral di Dave sa? Jamè. Anben, pa fè m sa machè. Ou konnen m t ap frape tèt ou nan tout myèt. Ou pa t ap janm ka di yon bagay konsa. Ou pa gen kran menm jan avè m sè m. Ah, men di w, ou gentan pran pran dan ou mat la wi. Lè m fin fè bagay la sè m, wi. M rive lakay la, mwen ri, m ri, m ri, m ri, m ri, m ri. E m gen plan toujou. Enben ok sè. Madanm, kòman w ye? Loudney, sa k pase? An? Fabiana pitit pwoblèm, pwoblèm. Ou konn tande m gen pwoblèm sè m. Sa vle di se yon pwoblèm ki mete w jan m wè w ye la? Sa w panse te ka mete m la ankò? Ah non machè rele sou kò w avèk pwoblèm sa oh. Kijan m pral rele sou kò m nan sè m? Bon si w te ka ede m m t ap di w mèsi. Sa k pase, sa w genyen? Ou pa sonje lè chill lan, lè nou te al nan plezi, lè nou te al pran plezi nan. Ou te wè 2 jenòm wouj yo. E pa sa k gen linèt la non. Sa k te, ou konn wè prizonye yo, li pa t gen senti wouj, senti yon mayo blan. Wi. Sa ki te tankou moun fou a mwen kiyès? Ou konnen m tèlman renmen jenòm nan chak lè m al pale avè l li pa ban m bo. Kòmsi se li menm ki mete w jan w ye a la? Li gwòs ou? Men wap fèm ri kounya. Ki bagay gwòs sa? Si e te gwòs li tap degaje m bò kite pitit lan. Li kite w epi wap reflechi wi. Pitit m renmen l chak lè mal pale avèl franchman li pa vle tande m lap repouse m lap pale m de mennaj li fidèl franchman m pa wè sa pou m fè e Faba m pap baw manti si se pye m pou m met nan dlo pou m gen nèg la map gen. Men Youdney se timoun 2000 ou ye mete jèn jan w deyò. Miyou. Kòman w ye? Talè. Ou vin joure m la ankò? M te ka vin pou joure w vre wi, men m pa kanpe sou baz sa ankò. An pasan, m gen yon bagay pou m di w wi. Si w pa gen pou ban m, ou gen pou di m. Ou konn sa m remake menn? M remake ou renmen Bibi men ofon relasyon an gen yon konfli. Talè, talè, talè. Ki kote w vle rive menm? Se jis pou m di w, sa w renmen pa janm pèdi l. E goumen pou sa w bezwen. Mete jèn djanm deyò sèm, mete jèn djanm, e si moun nan te bo bon. Se lè w al pale avè l, l ap pale o, ou genlè sot bwè, ou genlè dis, ou genlè dat, pil tenten l ap pale pitit. Ah. Men fon zak sou li. Franchman, m genlè ap peye pou yo menm jan gen kidnapin nan yo m peye kidnapin sèlman pou mwen mete l nan yon chanm epi m pran nèg la. Paske ou wè fanm sa tou ki pran tèt li a, m ap bon, m pa ka nan plas li tou, m pa ka nan plas fanm nan. Sa vle di pou renmen yon moun epi pou wè franchman. Pa nan plas mwen, wè Europe ou pa nan Men gen lòt moun ki ka renmen w, gen lòt moun ki ka renmen w, kòmsi m pa wè rezon. Paske son moun ou te fè. M renmen l, men e pa renmen l pa renmen m non jan l ap pale a, se ke fanm li genyen an, l ap bay, e pa renmen l pa renmen l. Ou genlè fòl. Pi w ap fè m ou serye, m ap esplike w bagay la Europe wi. Konnen w, e konnen w pa konnen vre wi. Met on moun sou dosye a la. M konnen l ap jere sa pou mwen men m tèlman pa ka tann e sa k fè m vin chita la m oblije ap reflechi pitit. Alò, jan m wè w anfòm la, m pa ret kwè pou ta kite èskelèt vivan sa vin ba w pwoblèm nan relasyon non menn. De kiyès w ap pale? De ti dam ki anfas ou a de kiyès pou m pale? E kisa? M jis vle met vivasite lakay ou menn, kòmsi, yo, kreye yon fason, paske m wè w renmen Bibi menn. M fè tout fason pou m jere Bibi, e Bibi wi ki pa ban m tan. Bibi pa ban m valè. So, menm ke w trete moun nan byen, li pa wè sa. Ban m di w, anfèt, men kòman bagay la ye. W ap toujou jwenn sa nan relasyon. Men, atann de sa yo kòmsi alavni, l ap wè kiyès ki bezwen l menm. Toujou kenbe la, lite menn. Tout sa m ap di w, se jis paske m wè w renmen Bibi menn. M pa t panse sa non. A kote t gen kou pa gen chenn. Lè w te avè m nan ou pa t anfòm konsa. M pa t ap janm kite w. Lè m t avè w la ou pa t trete m byen. Tèlman Bibi ap trete w byen. Wè, Bibi ap trete w byen vre. Ok, an pasan, ou anfòm? M anfòm wi. E ou menm? M anfòm. Pa di m deranje non. Kiyès w ap tann la? Poukisa kesyon sa? Ou konn a kisa w sanble, ou sanble avèk yon dezespere. Kòmsi pou w ap fè chen nan pye yon moun ki pa renmen w, ò moun nan gentan gen fwaye l, kòmsi pou. Serye, ou wè m te ka wè yon moun nan sitiyasyon sa tou, m t ap di menm bagay avè w, men se mwen t ladan l, se konnen w pa konnen paske w pa ladan l. Ben apa m di w fon zak sou li pou w ka retire kò w nan sa w ye a, paske jan w ye a la li pa bon ditou. Mete yon zanmi m sou dosye an, zanmi m nan zanmi l tou. Men m pa ka tann pitit. E sa t pi rèd la m al pale a nèg la, l ap repouse m. Bon l te sou, m panse e sou a t te fè l sa, genlè lè l pa sou l pi rèd pito l te sou. Chak jou lè sa m ta kenbe l. Anben depi l pa renmen w li p ap janm renmen w non. Pitit e pa, m di w nèg la e pa renmen, genlè fanm nan fè yon bagay dèyè l pitit. Fanm nan la fou pou li a. Mwen menm, m ap mennen ankèt kanmenm. Antouka bagay sa, wè, menm ri m pa ka kenbe. Paske wè sa w ap fè a la. Ou gen pou santi sa m santi a. Ou pa serye non. An kisa w santi? Olye pou ta di konsa, w ap ede m jere sa, w ap met tèt ou avè m pou te, mwen menm si e te mwen m t ap kanpe avè w. Si pandan m ap ede w jere sa mwen menm m tou pran l. M t ap kanpe avè w. Kòman w M t ap tou pase zanmi an dèyè nèt sa. Cheri w pito w ale. Oh pito w ale. Sa m ap fè la? Ale ou mèt ale, ale. Fabiana ale. M pa anvi tande w ankò pa di m jere anyen. Si w tou pran l. Oh pitit. E nèg ou? M pa bezwen konnen men m di w m prè pou m met men m nan san. M vrèman etone wi, m pa t panse si w te ka ban m konsèy sa non. Brèf, Sa m santi a, si m pa di l, l ap deranje m. Paske m pa plase kòmsi pou m deranje moun nan relasyon yo. Petèt ou gen dwa wè m jan m ye a, ou panse mal, ou panse otreman, men e pa sa. Men m konn lè moun ap soufri menm. Sa m remake, si Bibi te konsevwa w jan ke ou resevwa l la ou menm, m garanti w relasyon sa t ap vrèman bèl. Se paske Bibi pa gen gou? Non, pa di sa, pa di sa. Paske yo toujou di la beauté est relative, man. Sa vle di sa ka rive. E pa paske l pa renmen w non, men jwenn yon moun li renmen plis. Petèt gen kèk ti bagay ou pa jere. Ou ka panse w ap ba l bèl love epi ou poko janm rive sou li vre menn. Ben ok, mèsi, m kontan. Pa gen pwoblèm, m swete w jere tout bagay. Mwen, m ta renmen wè tout bagay byen mache. M pa vle w ap soufri ankò menn. Oh, ou pase anpil nèg wi. Ale. Ale, ou toujou ap ranse ou menm. M pa wè poukisa w seryez konsa non. Kòman sa? Paske m konnen w, depi w seryez konsa se yon bagay. Baby, écoute. Mwen oblije vin isi a la pou m ka vin retire w nan solitid ke w ye a. Dakò? Paske. Ki solitid sa? Men cheri, Abi pa la. Se li menm ki t ansanm avè w nan kay la, bon l pa la ankò. M pa sèl. Men non. M gen Joe, m gen Sam, m gen Samuel. Joe. Joe. Ki pwoblèm ou gen avèk Joe egzakteman? Ok, de tout fason se pa sou sa m vin pale avè w. Mwen vini pou w kapab, pou m regle papye w yo, pou w kapab deplase. Dakò? E se pa on demand. Kit ou vle, kit ou pa vle w prale. Ou pa ka, m pa yon timoun, ou pa ka pale avè m konsa. Sa, se pwoblèm ou. Manman poukisa w ap fè m sa? Ou pa ka di m sa manmi, ou pa ka just vini. Grandi ou pa, tu restes ma fille, dakò? Ou pa ka just vini konsa epi w di, ok, mwen p ap rete nan peyi ankò, m pral jwenn ou aletranje, etsetera. Comme un colis, oui, tu es un colis, ok? Puisque tu es ma fille. Dakò? Pourquoi tu n'essaies pas de comprendre? Comprendre quoi? Quoi? Je refuse de partir. Ça, c'est ton problème. Tu le feras. Donk m pa gen. Ou pa oblije dur konsa ansanm avè m, ok? Mwen dur, ou pa santi w dur ou menm? Men m gen twòp tan lwen w. Ki mwen pa konn kijan m poko fini avèk haute couture lan, ou pa ka di m ale konsa manmi. Mwen menm gentan jere afè etid sa w ap pale a. Ou pral etidye menm kote avèk Calvin Klein. Calvin. Wi. Ok chérie. M pap eseye charo, talè w ban m yon kalòt. Ok. Pa son cheri. E se ke ou konnen ke nou renmen w anpil. Non cheri, w ap pale m de Louna. Kòmsi ou annik ap pale w Louna. Kòman Louna? Bon, ok cheri, ou konnen fòk. Lè m pa t konnen w te gen lòt fi, ou pa ka pale avè m w ap di Louna, eksplike m sa sa vle di Louna, m bezwen konnen Louna, kisa Louna vin chèche la. Ok, m ap fè yon ti règ avè w cheri. M ta byen renmen konnen. Joe wap pale wi Joe lè ou fèk vin la ou fèk vini e se pou mwen vini kòmsi ou pa dim oh kòman Louna pwoblèm Louna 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 ki Louna? Cheri Louna se yon demwazèl ke li te laba. Li te ekri m sou Facebook, li di konsa ke li renmen m anpil, li beswen m. Ah bon? M te oblije renmen avè l, ou konnen m pa ka kache w anyen. Paske m renmen avè w nou real. Fanm nou ye, bagay sa yo, so nou te real, nou toujou di men sa k ap fèt. Fanm nan pran kè m, e kòmsi la, l ap fè m. Non la, la, stop, stop, banm yon ti ba, non, non, non. Non. Wi Joe, m real ansanm avè w, men se pa pou m pataje w, se nonm mwen ye. Kòman pou m, kòman. Manman eseye konprann. Louna, m fin pale. Mwen fin pale. Bye.